Bonjour, bonsoir. Méditation spirituelle, 10 jen 2019. Lekti nou se nan Jan chapit 14 vèsè 16 la. M ap mande Papa a pou l ba nou yon lòt moun pou ankouraje nou, pou li toujou la avèk nou. Se Sentespri k ap montre nou verite a. Tit meditasyon an, Annou kite Sentespri Bondye gide nou. Jezi di nou ke l ap voye yon defansè pou kapab rete avèk nou e pou l ka nan nou tou. Sentespri a ap ansenye nou tout bagay e l ap fè nou konnen tout sa pou nou fè, e lè sa a, n ap kapab konnen ki moun Jezi ye e n ap swiv li toutbonvre. N ap kapab pale avèk Bondye Papa a, Omnipotan an, Kreyatè syèl la ak tè a. Men, Sentespri a, se li menm menm k ap reyalize travay transfòmatris sa a nan gras ke nou genyen nan vi nou. Sentespri a motive nou chèche Bondye. Se Lespri Sen an ki konsolatè nou. Se li menm ki konsole nou lè nou ap lite nan difikilte nou yo. Defansè sa a, konsolatè sa a, se li menm menm k ap entèsede pou nou tout, pou nou moun ki pa genyen pawòl, moun ki pa gen kapasite oubyen yon opòtinite pou pale. Lè nou pa konnen kòman pou nou priye, menm Sentespri sa a di nou ak yon vwa dosil, Ou se pitit byenneme Bondye a. Pèmèt Sentespri a pran kontwòl lavi w. Plis li menm nan lavi w e mwens ou menm nan vi w kapab rann ou konnen Bondye toutbonvre e gen verite nou bezwen an ki kapab rann nou lib la, menm jan li di nan Jan 8 vèsè 32, n ap konnen verite an, e verite an ap rann nou lib. Ke Bondye beni nou.